De kiyès ou t ap pale ankò? De Machel, Joachina? Wi, Joachina, moun sa yo pa. Brenda. San relasyon. Ex prefere a, de kiyès ou t ap pale nan moun sa yo la? Ex prefere? Ah monchè, ex prefere m di w li deja. Machel, ki se zanmi m. Gen de moun ki te panse nou te ansanm, epi. Ou just kraze. Ex prefere kote lakay ou, ou montre w èd epi di l ou montre w kontèks, ou chèche. Vrè di mwen menm m pa yon bon. Swete ke kòm pa kalifye pou entènasyonal la pou mwen, Bonjou, bonswa tout entènot, tout moun k ap gade nou sa, nenpòt kote. Bonjou, bonswa. Emisyon sa a ou pral gade a la, li titire Ex Prefere. Kote n ap gen chans envite sou plato a avè nou an, nou pral poze l 12 kesyon sou ex prefere l. Se pa moun ki mande sa la. E m panse tou, depi nan envitasyon an, nou te gentan fè envite a konnen kisa sijè a ye, kisa emisyon an ye. Nou pral ap pale avèk moun ki nan plato a, si se moun nan menm, men nou pral di sa talè. Donk, ann avanse pou n pa twò long, paske bagay la pral baskile nan men nou la a, pral gen lòbèy. Jodi a nou gen gwo tonton gason avè nou nan kay la la, ki envesti l o nivo sosyal, kiltirèl nan zòn Gonayiv e nan anpil lòt domèn ankò. Donk, misye sou plato avè nou la. Kòm se yon fòmil, nou oblije pase pa li. Donk, n ap fè l. N ap ba l chans pou l prezante l. Èske w ka prezante w, non w, ki eta patrimonyal ou epi ki aktivite w ap mennen kounye a? Bon, m salye popilasyon atibonisyèn nan, m salye popilasyon gonayivyèn nan an swa. M salye tout Ayiti, m salye tout Ayisyen k ap viv aletranje, e tout Ayisyen ki kwè nan batay ke n ap batay pou peyi nou, e ki vle yon chanjman pozitif anndan peyi sa a. E mwen menm Junior Star Achille Beprin Louis, mwen kontan sou plato sa a, ansanm avèk Kayou, e ansanm avèk tout ekip lan tou, ki parèt avèk bèl emisyon sa a ki se Ex Prefere. Donk, tout moun nan lavi konprann sa k rele yon ex, e kijan w kapab pase yon ex, e kisa ki defini non ex. Bon, byen antandi, mwen m sou plato avèk nou, nou pral fè yon bèl ti rale sou ex prefere. Donk, mwen menm, m deja pase ex, e m panse anpil nan nou la a konprann sa k rele yon ex. Yon moun ke w te avè l, ou pa avè l ankò, e kisa w kapab santi. Donk, lojikman, depi moun sa pa ansanm avè w. Bon, m sou plato a, m ap tann tout kesyon. Ki eta patrimonyal ou kounye a? Ou marye, ou gen fanm, ou plase, oubyen ou gen mennaj? Bon, nou pa marye, nou pa plase, nou pa gen mennaj. Bon, sa se yon bagay anpil moun toujou tande m ap di nan plizyè tip de emisyon ke m patisipe. Gen moun ki konn ap di, kèt jan fè misye gen tout talan sa, gen jan misye ap travay, ap fè anpil aktivite sosyal, ke l pa gen mennaj. Bon, pa gen mennaj la, bon, oparavan nou te, wè, wè, se pa yon defo. Oparavan, nou te gen mennaj. Sa vle di nou pase plizyè tip de mennaj. Men, pou lenstan nou pa gen mennaj, n ap wè kijan ke n kapab gen yon moun pou nou kapab konstwi tèt nou epi pou nou fè yon fwaye demen si Dye ve. E timoun ke nou pral genyen an tou pou l gon liy. Star Junior, e èske ou ka dekri pou nou ex prefere w? Byen antandi, nou konnen w pase. Se ex. Donk, èske ou ka dekri prefere a? Kòmsi dekri l fizikman, epi kòmsi, jan m te ka di sa menm, de tanperaman, moralman, kòman l ye? Ah bon. E ex ke m te gen ansanm, nan tout ex ke m pase yo, m te gen yon ex ke m te renmen anpil, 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 pa rapò avèk eksperyans nou, sa nou fè ansanm. E se yonn nan moun tou ki pèmèt ke Junior fin etid klasik li. Se yonn nan moun tou ki pèmèt Junior tou, Junior jounen jodi an fè nan inivèsite, e ki pèmèt Junior al pran fòmasyon, ki pèmèt Junior nan nivo li a la. E lè m te ansanm avèk demwazèl sa a, mwen te nan sizyèm ane. E pandan ke m nan sizyèm ane, li menm li t ap fè twazyèm. Sa vle di yon moun ki nan twazyèm segondè, ou menm ou nan sizyèm ane. Brèf, sa pèmèt ke ou menm, ou batay anpil pou fèmti a etid ou. Li te nan yon lise, Dyakwa, Gonayiv. E se yon moun ke m te ba l manti tou, fò m klè avèk konsyans mwen. Lè w ap pale a la mitan, wè se de li w ap pale. Wè de li m ap pale. Depi l ap gade emisyon l ap wè se de li. L ap wè se li. Donk, m te ba l manti. E manti ke m te ba li. Men an menm tan, pandan ke m ansanm avè l, m te avèk yon lòt demwazèl ki te chez les sœurs. Ok. Men m te bay manzè manti, m te di bon, m te nan retou. Men m pa t nan retou. Ou la? Men, bon, li konn sa yo deja. Brèf, m fè sa yo deja tou. Epi, la etan ke nèg toujou ap al lekòl, nèg ap fòme tèt ou, ou vin fè fèmti a etid ou, ou vin ap aprann dè choz, sa vin rann ke se li menm ki pèmèt ke mwen fè tout efò sa yo, a mon avis. Men, bò kote pa l, li se yon moun ki janti, li se yon moun tou ki pa frekan, li se yon moun tou ki pa awogan. Waw, se yon fi, petèt menm si ke m ta gen 15 mil fi, li pa ka ranplase l. Paske fi sa se yon fi ke ki toujou ret grave nan memwa mwen. Kòm nan emisyon sa, yo pa pèmèt pou bay non moun nan, se sa k fè m pa site non l. Men se yon fi, menm si fi sa ta rive marye nan kay, e menm si fi sa tou, petèt ke l ka ap fè fwaye l pou lenstan, Junior ap toujou ret renmen l. Ok. Donk, n ap tou rektifye pou ou tou. Se pa non, nou pa pèmèt ou bay non. Nou pa mande w non an, sèt. Men si w bay non an, pa gen pwoblèm. Men kòm ou nan kanpay, ou pa gen moun kounye a, ou an kanpay. W ap chache yon moun. Non, tande. Sa ka rive si w al pale yon moun, l ap di w chache, al dèyè entèl. Non, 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 tande, tande. M pa an kanpay, retire sa. Bon, ou pa gen moun kounye a, ou pa bezwen moun? Non, non, non. M ka toujou pa gen moun kounye a, men se pa paske Junior pa gen kapasite pou gen yon moun. Pou gen yon moun, pa gen pwoblèm. Men Junior ka toujou pa wè jan de moun w ap gade yo la, ou konprann? Donk, epi fò gon moun, yon nèg kon Junior, fò l gon moun. Gonayiv ou ye, ou pa soti? Valè bèl timoun gen nan vil la. Ok, ann ale. Sa Junior, moun sa w sot pale de li a, ou te renmen l oubyen ou te damou l? Kijan ou ka fè diferans antre damou e renmen? Se de bagay ki pa menm. Renmen yon moun, non, renmen yon moun se yon bagay, an ou menm, menm ou menm ou pa ka konprann renmen ou renmen yon moun. Se renmen ou renmen moun nan ki pral pèmèt ou damou. Paske, lojikman, lè w renmen yon moun, se yon bagay ki enkwayab. Ou la, ou just renmen moun nan, ou pa, ou ba l menm sa ou pa ka posede. Pa egzanp, ou gen galon sa la, dlo sa, ke w ap bwè an la, epi w di, bon, waw, se yon zanmi ki fè w kado dlo a, epi w ofri dlo a. Men o fon de ou menm, ou pa ka achte dlo a pou tèt ou, men w ofri li. Se pa ou k lakoz kounye a, se yon kesyon de renmen. Ok? Donk, si w pa ka jere sa k rele renmen an, renmen an tou konn pèmèt ou fè anpil betiz. Ok? Donk, se yon fi ke, waw, m te damou. M te damou, m te damou, m te vin devni tankou se yon moun ki fou. Men li te renmen m anpil tou. Li te renmen m anpil. Li te ret byen ak 5. E se yon fi ki te renmen m anpil. Donk, se yon fi ki te renmen m anpil. Brèf, e petèt m konnen m fè l pase yon mizè nwa. Lè m di yon mizè nwa pa rapò avèk mansonj. Lè w oblije bay fi an manti, brèf, demen si Dye vle l ap dekouvri w. E m pa janm bliye sa, m kwè m te jwenn a Mèt Chatlen pandan m t al lakay li. E lè sa l ap konn kiyès pi byen. Epi Chatlen di, Junior, nan dyalòg mwen a Mèt Chatlen, bagay. Men tou dènyeman m kwaze l wi. M kwaze l pandan m t al regle yon bagay nan prizon sivil Gonayiv la. Èske w ka rezime pou nou nan yonn ou de fraz pou ki rezon ou menm a moun sa n te divize? Waw, nou. Nou kite. Bon, divize a menm mwen m pa konnen l menm li, li menm l ap poze tèt li kesyon jan n fè n bay vag. Donk ou pa konnen? Non, pa gen, annik nou rete konsa n pa ansanm. Ok. Donk, ok, pa gen pwoblèm. Se pa yon bagay li fè m ki mal, non. Se distans? Non, se yon distans ki pran epi n chwazi pa ansanm. Men an menm tan tou, m se yonn nan nèg ki, epòk yon nèg ou nan radyo a, avèk Kenny Morose, m ta PL tou, PL Production, n ap frape kòm ti jèn, epi paran m tou te toujou ap ede m nan yon seri de aktivite sosyo, kiltirèl, epi mwen m te trè souvan nan yon seri de aktivite kiltirèl, ou te konn sa yo tou. Brèf, sa vin rann ke nèg pa t gen ase de matirite nan renmen. Nèg te konn ap fè ti dezòd tout kote, men e m te jije nesesè, pandan w envite nan emisyon èks lan, m te jije nesesè fò m la. E li menm li pa yon èks nan vi m. Poukisa l pa yon ex nan vi m? Menm si m ta marye a yon fi nan kay, m ap toujou di ke Katiana, waw, se yon fanm m te renmen anpil. Htey. Bon bagay! Katiana, w tande? Bon, moi, je ne fais que répéter. Katiana, big up la pou ou. Star Junior, ki defo, ala, ou sot site non, ou ka pèmèt mwen kontinye site non. Ki defo Katiana te gen malgre sa w te avè l? Bref, pa yon fi ki te gen defo menm. Si te gen yon defo, se mwen ki te gen l. Se pa t yon fi ki te gen defo. Donk pou ou? Wi, m pa konnen, paske nou gen yon nonb de tan ke n pa janm wè. Ou klè? Sa ka rive, li ka gen timoun, li ka marye, li ka sesi. M p ap brize fwaye l, ok, men se yon fi, m pa t janm konn jwenn yon defo lakay li. Ok. Donk talè a sot di, ou raple w yon lè ou t al lakay li a Mèt Chatelain, yon bagay konsa. Sa vle di Non, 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 m pa t al lakay li a Mèt Chatelain. Se ke Chatelain te rete nan menm zòn nan tou. Sa vle di Chatelain li te ret kay grann li, epi Chatelain li menm te rete nan menm kay la. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Si w te ofisyèl, kòman fanmi l te akeyi w? M pa t ofisyèl. Paske se yon ti bagay an kachèt. Ki wòl fanmi an jwe nan separasyon nou? Non, si m pa t ofisyèl, se ke fanmi an pa t konnen menm. Ok. Ban m 3 bagay ou te konn sibi pou li. Bon, sibi, nan renmen tout. Li ka mwens ke 3, men. Nan renmen men, nan renmen men, pa gen pa yon moun pa sibi men. Nan renmen m sibi anpil bagay, m sibi anpil bagay. Men bon, m sibi, sa depan de ki jan yon moun konprann sibi. Si m ap site 3, m p ap jwenn kantite bagay pou m di. Ba nou 3 sa k plis fè w mal wi. Bon, se yon fanm, waw, m pa ka di w, m sibi anpil bagay. M sibi anpil bagay. Rezon, m te gen zanmi m Leo. E misye te renmen fi a tou. Misye al file fi a. Kobe tou, Kobe te renmen fi a tou. Kobe mix. Kobe, Kobe al. Tag Kobe pou mwen, tag Kobe pou mwen. Kobe al koze a fi a tou. Tout èks sa yo. E te vin gon epòk, John, patnè a te vin mouri. Se yon animatè. Misye rele Big Johnson. Wi, wi, wi. Yeah, Big Johnson. Lè sa a, tout nèg te nan medya ansanm, tout nèg fè kolaborasyon, ap frape nan emisyon. Brèf, fi a te toujou se yon fan radyo. Men, gen nèg ki panse lè yon fi se fan radyo, yo met nan tèt yo, se renmen fi an renmen yo. Fi an ka toujou renmen emisyon w, epi l pa renmen w. Ou la? Sijè w ap debat la. Yeah, se sa k konn rive anpil nèg ki moute sou resif. Men aprè m vin pa menm avèk fi an, m te vin rankontre avèk yon fi sou Ènri. Men, ban m ba w ti kredi sa a. Ou menm se yon katon, kòmsi se yon bwat katon vè w ye. Nèg pa ka pran fanm ou nan radyo non. M pa konn si moun yo tande w nan radyo deja. Yon bwat katon vè w ye. Donk, Star Junior, ann avanse. Pou m pral rejwenn ou talè a. Ou te di, ou te wè fi a. Donk, m rejwenn ou rapid sou pwen sa. Donk, pandan n ap pale de fi a la, m vle pandan w ap reponn kesyon sa, ou mèt fikse kamera pou fi a ka wè, ka konprann sa w pral di a la. Donk, pandan n ap pale de fi a la, oubyen lè w konn wè l sou rezo sosyal yo, oubyen lè yon moun pale w de li, oubyen lè w kwaze l nan lari, oubyen lè w wè foto l, kijan w santi w? Sa w santi? W ap vibre men, yon fi w te renmen men, ou pa ka pa vibre de li. Donk, yon fi w te renmen, lojikman w ap parèt sou li, kè w ap kase. Vap! Si kè w ka kase, ou pa moun. Ou konprann? Brèf, brèf, men sa ki enpòtan, e m ap di sa avèk tout moun k ap gade la. Sa kapab rive ke ou te gen yon fi ou te ansanm avè l, se pa avè l ou vin fè vi w. Menm jan li menm tou, sa ka rive li te vle reyalize anpil bagay pou mwen ke li pa reyalize. Yon fi ki kriye pou ou nan lari, ki fè yon seri de bagay. Ou pa konn ba l kou? Non, sa poko rive m. M toujou di sa, m p ap janm bay fi kou nan vi m. Ou pa konn fè l fè jalou, li pa konn fè w fè jalou? Jalou? A tout tan menn, pa gen fanm ki pa ka fè jalou menn, yon nèg tankou m w ap wè fanm p ap fè jalou menn. A monchè, pa fè sa menn. E la m t ap tann ou an tande. Pa fè sa menn. Se la nou t ap tann ou an. Ok, pandan ou kite Katiana, konbyen moun ou pase avan ou gen moun sa nan vi w? Ou mèt pran tan w kalkile, nou ba w tan, nou ba w 15 segonn. Non, pa fè sa. Ki kesyon, ki moun, m pa gen lòt moun nan vi m. Non, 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 non. Ok, kòm ou pa gen moun nan vi w la, apre ou kite Katiana, sa fè yon bon ti bout tan kanmenm. Avan mwen ak Katiana pa ansanm, ou pa kite non, nou pa ansanm ankò. Brèf, ou di se pa kite a ou te kite. Donk nou just separe. Avan, apre nou fin separe a, se sa m te vle di. Apre nou fin separe a, konbyen moun ou pase? Konbyen moun m pase? Ah! Ay, kesyon sa. Ou mèt pran tan w, nou ba w, gade, nou ba w 10 segonn. Ah, bon, kesyon. Ou mèt kalkile. Se yon kesyon. James Bond emisyon kalkilatris. Se yon kesyon mwen di w. E, wi. M se yon nèg ki pase anpil fi. Men m pa ka di w konbyen efektif la. Konbyen fi. Men, gen fi w kwaze pandan w al nan yon aktivite kiltirèl kèlkonk, epi nan kwaze a, epi tout bagay fèt. Yo fè w kraze epi tout fini. Ou la, men gen fi w kwaze tou, ki just vle w, epi moun nan di kèt, men m renmen kapasite entèlektyèl misye. M renmen nivo misye. Tankou pa egzanp, ou konn fin prezante yon konferans yon kote, ebyen ou fin prezante yon seminè kèlkonk, ebyen ou gen yon bagay ou sot fè, pa egzanp, ou fè yon pwogram, ou yon reyalizasyon. Tankou m vin, pa bliye ke mwen menm m vin an jan fikse vi m nan yon seri de bagay. Paske pa bliye m se yon jèn. Èske w ap reflechi pandan w ap pale la tou? Non, se sa m ap ba w, se repons lan m ap ba w. M se yon jèn, gen anpil popilasyon k ap swiv mwen, gen yon seri de moun k ap swiv mwen. Gen de sotiz ou chwazi fè, li ka kraze karyè w. Ou la? Se sa k fè mwen menm, m ap siveye, m ap trè pridan nan sans ke pou m pa kraze karyè m. Paske si mwen menm pèsonèlman m te fè yon erè deja, m p ap janm dakò al fè yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm erè. Donk, wi m asepte, m se yon nèg ki te gen anpil fi nan aprè nou fin lèse yo. Aprè nou fin lèse a tou, m te gen yon chans kwaze avèk yon bèl fi ke m te apresye, yon timoun Ènri, ki rele Brenda. Donk, m te apresye manzè anpil tou. Brèf, pou m di w, donk, menm jan gen dè atis w ap wè ke m konn ap bay bakòp, ki se atis fi, men gen dè moun ki toujou panse ke nou gen relasyon santimantal. Epoutan se fo. Tankou ban m ba w, gen yon atis ke m te kòmanse ap ba l bakòp mwen ki se Zachina. Gen moun ki te panse nou te gen relasyon santimantal. Epi se fo. Nou just fò kraze. Non, non. Nou pa gen kenn relasyon tankou ni antre nan relasyon seksyèl, ni fè lanmou. Non, non, nou pa t gen anyen menm de rapò. E tankou. A, tande, pa gen relasyon. Fò w klè, pa gen relasyon. Tag Brenda pou mwen. Men, ou aprè, m te bay bakòp mwen avèk Machèl, ki se zanmi m. Gen de moun ki te panse nou te ansanm, epi. Ou just kraze? Non, pa t gen kraze, pa t gen anyen ladan. Pa t gen sèks. Paske, ou wè men jan Junior ye. Kant se afè santimantal avèk yon fi, m pa rantre kad pwofesyonèl la ladan. Sa se mwen. Sa se mwen. Men gen de nèg ki toujou doute. Paske gen anpil nèg ki doute. Ok, tankou w ap pran Emanly ki doute. Si nèg yo ap fè ti sasiyèt yo. Non, non, pa gen rapò. M pa gen rapò sa. Brèf, ban m di w. Si m te avèk, fò w tande mon frè. Si m te avèk yon fi, w ap tande baz mwen. Si m te avèk yon fi, popilasyon ap tande m la, moun k ap gade yo la, e tout sipèsta ki alèz avè m, anpil moun nan politik lan tou, paske m fè liy politik lan anpil nan moman, m ap fè anpil sosyal, moun sa yo ki alèz avè m, m ap di nou sa. Kant se pwofesyonèl, li pwofesyonèl. M pa gen relasyon santimantal avèk kèlkeswa fi nan domèn pwofesyonèl mwen. Sa se mwen. Men kant m ta renmen yon fi, m renmen, m renmen fi a, m di fi a m renmen l. Men kant se afè pwofesyonèl, m pa fè l. Sa se mwen. Ok, sa se mwen, men e. De kiyès ou t ap pale ankò? De Machèl, Joachina? Wi, Jachina, moun sa yo pa. Brenda. San relasyon. Ex prefere a, de kiyès ou t ap pale nan moun sa yo la? Ex prefere? Ah monchè, ex prefere m di w li deja renmen Katiana menn. Katiana, ok. Pa gen pwoblèm. Pa bliye, m ap fè koreksyon sa pou ou, pou popilasyon ankò. M pa t gen relasyon avèk ni Machèl, ni Zachina. Se de moun ke nou te gen. Non, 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 non. Paske ke nou te gen yon relasyon pwofesyonèl. Se tou. Klè. Ok, Katiana. Kisa Katiana te genyen ke nan tout lòt fi ou pase apre l yo, ou poko janm jwenn? Kòm bote? M pa konnen, yon bagay li te gen te eksepsyonèl ke ou pa jwenn nan lòt fi ou pase apre l yo. Ah bon. Ki te pèsonèl a li menm. Anpil bagay monchè. Ba nou yonn oubyen, ba nou yonn. Li respekte moun. Donk lòt moun pase apre l yo pa t vrèman respekte moun. Li, non, tande. Sa depan de ki, kisa k respè a. Bon, respè sa m ap chache a, se ke m jwenn li nan li, m ap toujou respekte l, m ap toujou di men tèl bagay, menm jan demen si Dye vle ou ka wè m vin gen yon fi men m di waw, fi sa men pa gen moun ki pi bon ke li. Paske se sa l ye. Men an menm tan tou, fòk nèg la bay fi an respè tou, paske m se yon nèg ki respekte fi. Menm yon fi ou ta, m ta gen yon, m gen tansyon m ta gen yon ti relasyon avè l an kachèt, Ou la? Yo, depi m wè l kè m kase, paske m toujou, m se yon nèg ki respekte fi e ki pè fi tou. Wi. Anpil. Sa se yon bon kalite. Sa e mwen. Katiana nou pral remonte le tan. E Star Junior, kòman w te fè kwaze Katiana? Kòman nou kwaze? Eyy, kwaze nou se yon bagay enkwayab. Se yon bagay enkwayab. Fè l kout, fè l kout. Rezime l pou nou. Se yon bagay enkwayab. Marvens Pierre ka ba w jan nou kwaze. Ti Marvens. Paske se yon bagay enkwayab. E lè sa Marvens t ap fè yon emisyon. Gonayiv oubyen Yeah, Gonayiv. Gonayiv. E bagay lè nou te nan Megamax, bagay sa yo. Ok. Epi Marvens ap fè emisyon an, epi m pa t nan emisyon Marvens lan, li te vin dèyè yon CD, lè sa a, albòm, bagay kat kouran te fèk alamòd. Bagay koupe bwa, bagay. Ou la? Yeah, albòm Goumen pou sòt. Yeah, yeah, yon bèl, bèl albòm. Yeah. M kwè menm albòm sa ki te gen met kapòt la ladan. Yeah, yeah. Yeah. Sa vle di, Marvens t ap fè kado albòm nan, ok, nan emisyon l. Aprè, misye te fin fè yon entèvyou a Daniel. Se youn nan ganyant yo? Wè, aprè misye te fin fè yon emisyon, yon entèvyou a Daniel. E Fantom. Yeah. Epi Marvens te fè kado albòm nan, lè Marvens ap fè kado albòm nan, mwen menm pèsonèlman, m te pote albòm nan bay moun yo. Epi yo konn se Marvens ki fè emisyon yo, tout moun Marvens te prezante devan yo plizyè. Epi bon, vwayon m te oblije kondi demwazèl la, epi nan dyalòg nou vin byen, nou fè anpil tan byen avan nou vin ansanm. Aprè nou vin ansanm, nou konprann lòt, epi. E ki bò n fè premye kraze a? Non monchè, sa se mwen menm avè l ki pou konn sa menm. Se sa. Pa gen pwoblèm. Star Junior, ou mèt gade kamera paske m si Katiana ap gade w kounya la. Bagay la ap gentan pran lari. Katiana pral gade w la. E kisa w swete pou Katiana? Siksè nan vi l. Paske se yon moun ki pozitif. E si l gen mari ebyen si l gen yon nèg tou, m ta swete misye respekte l paske li pa nenpòt fi. Paske li trè pozitif. Se yon moun ki trè pozitif. Sa kapab rive demen si Dye ve ke nou ka kwaze, tout èd mwen e pou li. Tout èd mwen nèt pou ou. Ok? E ou gen timoun tou, èd mwen, fason m ka ede w, m ap ede w. Ok, si pa ta gen posiblite. Sa se mwen. Men, okontrè, se yon moun ki pozitif, m ap toujou respekte l, paske li pa janm di m fout, li pa janm di m mèd, e non plis tou, li pa janm di dè sotiz. Se yon moun ki kwè nan etid li, li kwè nan li tou, kòm yon bèl fi. Dayè, se yon bèl fanm. Ok, se te dènye kesyon nou nan Ex Prefere. Kounye a li rete avèk Star Junior. Vi avèk esperyans Star Junior fè, m panse Star Junior gen kèlke segond pou l pote yon konsèy pou moun sa yo, oubyen m pa konnen, yon motivasyon pou yo, pou nou avanse. Konsèy mwen m ap bay avèk tout popilasyon an, avèk tout jèn menm jan avè m k ap swiv show sa la. E mwen kontan anpil paske yo te envite m sou platfòm nan pou m vin bay konsèy sa. E m panse ke si n ap renmen fò n chache konn ak kiyès n ap renmen. Sa se yonn. E dezyèm bagay tou, pa al gade renmen avèk yon moun pou enterè an tèm de mwayen ekonomik. Sa vle di pou l gen lajan. Ann bat pou nou konstwi tèt nou ansanm pou n avanse. E kòm de nos jours y ap di timoun 2000 yo se nou k pi dezòd, se pa fòt nou. Se akoz de posiblite mwayen ekonomik ki pa genyen. E paran yo tou nou gen responsablite pa nou. Lè timoun yo vin nan yon pla babikyou lakay la, fò w poze l kesyon. E m pa bezwen konnen ki w fè avan. Ou menm k ap gade show a, e ou oblije pran responsablite w pou fòme tèt ou. Mèsi a tout moun. Bon, nou remèsye Star Junior ki te ba nou ti tan sa a, ki te vin sou plato a pou te fè ti koze avè nou sou ex prefere li. E nou remèsye osi Gonaw ki jere nou, fè malè pou nou. Nou remèsye Family Hotel. Ah, eskize m, menm si m fini. Yo! Sponsor ofisyèl Star Junior menm, se ki Lanmo Sense Auto Design. Baton. Ok, anfòm, ki lanmo bagay. Baton. Ok, nou remèsye w tou ki pran tan, ki gade show sa a, e ki pral pataje l, ki pral like li, ki pral kontinye deba a nan kòmantè a. E pa bliye, show sa a disponib sou YouTube Kayo Production, Instagram Kayo Production, Facebook Kayo TV, TikTok Kayo Production. Mèsi bokou. Love.